Medam e mesye, bonjou, bonswa, e jodi a nou pral prezante w nouvo kwonik sosyal avèk Mèt Grégy. E nouvo kwonik sosyal la, nou pral fè bagay. Nan tout sosyete, gen de mo yo itilize plis. E chak peyi, yo gen koutim yo, yo gen tradisyon yo. Yo gen de bagay ki souvan ki rete fò avèk yo menm. Nan pa bò isi, nan peyi pa nou, gen mo yo itilize anpil. E youn nan mo yo itilize anpil se bagay. E sa ka rive dèfwa ke moun nan ap voye moun nan fè yon komisyon pou li, li di, al chache bagay la pou mwen nan men entèl. Oubyen se yon dlo nan yon basen l ap itilize yon resipyan pou l pran, li di, pran so sa pou mwen, pou al fè bagay la pou mwen. Gen lòt mo tou yo ka itilize, se pa sèlman nan komisyon, oubyen si moun nan l ap apeze yon dokiman, li gen dwa di, mete so sa sou bagay sa pou mwen. Donk, bagay la li gen anpil sans. Kwoke bagay sa pou mwen anlè a. Ou wè? Men, sa k pi enteresan an, se ke majorite dèfwa, menm dèfwa moun yo ap fè lanmou, yo di a m ba l fè bagay. Alò, kounye a ann konprann byen ki karakteristik e ki enpòtans mo bagay la genyen. E n ap pran egzanp tipik e nou kapab menm moute nan listwa. E n ap di medam yo piga yo fache. Istwa di ke lè Bondye fin kreye Adan, Adan santi ke li manke, li manke kisa? Li manke yon bagay. Paske li te mete tout bagay ba li dan lanati. E ositou menm, yo di Bondye pran zo kòt Adan, li kreye yon èt ki sanble a li menm. E se la Adan ta pral prezante pi bèl pwezi ki genyen. Sa se chè mwen, sa se zo mwen, e bagay sa a, m ap rele l fanm. Eskize medam si nou di bagay sa a, alò se mo kreyòl la menm ki rantre nan tradisyon nou. Sa pa vle di ke nou di fanm vle di bagay. Donk, se pou montre w ke mo bagay la, ou kapab ba l plizyè sans e plizyè konotasyon. Gason an, li gon jan li menm li konprann, li wè lafanm. Paske gason an li menm, li avèk fanm nan, wè, depi yo ansanm, e youn gon jan yo konprann lòt. Petèt nan bagay yo t ap pale, ou wè bon bagay la yo parèt ankò, nan bagay yo t ap fè ansanm tou, e santiman vin devlope. Paske gason an li menm li plis atire pa yon fanm, pa sa l wè a. Gason an tou li pran di tan pou li swiv fanm nan. Petèt se aspè fizik li ki enterese l, petèt se bote li, petèt se fason fanm nan li konprann li. E gason li renmen lè l ap jwenn felisitasyon. Gason renmen tou konpreyansyon. Men menm si w tande tout bagay, gason gon bagay ki plis enterese l. E pa fòt mwen, mo bagay la la toutan. Gason an gon bagay ki plis enterese l. Paske si l avèk on fanm, li pa avèk on fanm sèlman pou l gade l nan je. Li pa avèk on fanm sèlman pou li admire li. Li pa avèk on fanm sèlman pou l pote bay. Men l avèk fanm nan pou fè kisa? Pou fè bagay. Tandike fanm nan li menm, li wè gason an lòt jan. Paske fanm nan li menm, li plis enterese dabò avèk enterè li. Paske li pa reflechi majorite dè fwa dans le passé, fanm nan li wè le présent, sa k ap vin jwenn, ki bagay k ap vin jwenn li nan fiti. Se sa k fè yo di fanm nan li renmen ke w pote atansyon avèk li menm. Fanm nan li renmen tou pou ba l felisitasyon. E fanm nan li renmen tou pou tande li, paske fò w pran du tan pou tande li. Wè? Donk, la a, nou vin dakò, nou vin konprann ke kèlkeswa relasyon de moun ta genyen, enben gen yon bagay ki kenbe yo, gen yon bagay mentnan, wè, ki fè yo soude youn avèk lòt. Men, si fanm nan li pa trè souvan enterese avèk sa yo rele relasyon entim, relasyon seksyèl, fanm nan li kapab plis wè enterè avan, menm si lanmou an la tou. Paske si yon nèg la avèk yon fanm, e si fanm nan li pa ka fè bagay, èske w panse nèg la l ap enterese ankò? Non, non. Nèg yo sitèlman dèfwa enterese avèk bagay, fè bagay, w ap wè dèfwa yo menm di w konsa, gen nèg ki pran poupe, poupe mete nan chanm yo pou fè kisa? Pou gade l kòm joujou? Pou gade l kòm nounous? Non, pou fè kisa? Pou fè bagay. E si bagay ki nan janm fanm nan gate, li pa bon, gason an p ap enterese avèk li. Donk, nou vin konprann mo bagay la, li gen anpil sans. E nan diferan sans mo bagay la genyen, nou menm nou ka itilize l nan sans pa nou. Kèlkeswa jan n ta itilize mo bagay la, pran bagay sa pou mwen, al chache bagay sa pou mwen. Gade yon bèl bagay, hein, menm si se yon choz. Kèt, waw! Men bagay sa enterese m. Ou kapab itilize tout sòt de vokabilè li menm, men nan peyi pa bò isi, mo bagay la, li gen anpil sans. Se sa k fè se pou nou fè bagay. Se pou nou fè bagay. Men atansyon! Nan kwonik jodi a, pa bliye, lè nou di se pou nou fè bagay, men nou pa ka fè tout bagay. Gen bagay ou pa ka fè li, ki gen atent a pèsonalite moun nan, ki gen atent a lavi moun nan, ki gen atent a la degradasyon anviwònman an. Bagay sa yo, ou pa ka fè yo. Men si se pou fè bagay, hein, se pou nou fè lòbèy, fè bagay, se pou nou fè bagay. E se sa menm ki bay pafwa lavi a yon sans nan kèlkeswa sikonstans lan, e kèlkeswa dimansyon n ta gen an, e kèlkeswa kote nou vle ale a, lavi lòm an jeneral, li makonnen. Li makonnen ansanm, e youn bezwen lòt, e youn bezwen viv avèk lòt, e youn bezwen konprann lòt, youn bezwen renmen lòt, youn bezwen fè kisa? Ant fanm avèk gason, youn bezwen fè kisa? Hein, piblik la, kisa nou di? Se sa wi, fè bagay. Fè bagay. Jan mizik la di, fè bagay, fè bagay. Gade bagay, gade bagay. Monchè, atis la, felisitasyon, bon tèks. Donk, vwala, e nou kapab fè anpil bagay ansanm. Nou kapab konstwi ansanm tou. Nou kapab tou ede anpil lòt moun konprann rezon dèt yo, egzistans ki fè yo la toujou. Nou kapab tou amenaje anviwònman an. Nou kapab tou pèmèt ke omwen chak moun konprann ki enpòtans lavi genyen pou yo menm. E nou kapab tou òganize sosyete a. Sela siyifi ke nou kapab fè anpil bagay ki pozitif. Donk, ann fè bagay. Se pou nou fè bagay. E kèlkeswa pozisyon w vle pran an, kèlkeswa jan w vle chita, kèlkeswa jan w vle kenbe kò w, kèlkeswa jan ou rale kò w, kèlkeswa fason ou mete ou pou fè bagay, ou ka fè bagay, e w ap fè bagay, e fòk ou fè bagay. Donk, lè moun nan di ke peyi pa bò isi lakay nou, ann fè bagay, gen bagay, e nou kapab fè bagay. Vwala, se te yon ti kwonik sosyal, medam e mesye, sou mo bagay ki gen anpil sans nan langaj nou, nan sosyete nou an. Donk, piga nou janm inyore fè bagay, kit se bagay pozitif, kit se bagay negatif, mo bagay la, li toujou rantre nan tout bagay. Men, kan il s'agit maintenant de fanm avèk gason, pou yon relasyon li kenbe, pou yon relasyon dirab, pou relasyon kapab reziste, fò nou fè kisa? Fò nou fè kisa? Hein? Fò nou fè kisa? Fò nou fè bagay! Au revoir, mèsi. Se te bon bagay nan kwonik sosyal la ki gen tout enpòtans li. Babay! Yon pwochèn fwa, yon nouvo kwonik sosyal.